Bonswa zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Jodi an, m pa pote yon gran videyo pou nou non, m jis pase avèti nou e m jwenn anpil kritik kòmsi e ki bon tou pou fen videyo a feyton an. E kòmsi gen kèk bri ki parèt anba l vrèman, se pa manti lè m al gade sa yo. Bon, nou konnen san kritik moun nou pap ka avanse, m di nou mèsi. E sa pase tou nan moun k ap edite an tou. Byen ke, m pa, byen ke tou bon, m te ka, kijan m te ka di l? Waw. M pa wè kijan m te ka di paske li te nan bri tou, li pa t ap tande gen bri k fèt nan bri yo pou l ta koupe yo. Sa w tande. Bri yo pou l ta koupe yo. Li pa t tande paske te gen yon ti jan gen bri tou. Epi tou pou fen feyton ki mal fini an tou, bon. Nou konnen e lòm nou ye, nou pa janm pa fè, nou pa janm pa fè erè. Bon, ok, mèsi, m konprann pou kritik lan, men m ap kouvri sa. M espere ke sa pa fè nou dekouraje, pou nou pa abòne, pou nou pa like, pou nou pa kòmante. M di nou mèsi deja, e m renmen sa kòm nou pa fè l an ipokrizi, nou just wè sa k pase a. Gen anpil moun tou ki kòmante tou, se zanmi m yo ye ki rele m an prive ki di m sa bon. Kanmenm, mwen di nou mèsi e m espere ke pou vandredi si Dye ve, n ap jwenn dezyèm epizòd la. Pa bliye like, pataje, abòne. Epi pou moun an anglè yo tou, share, subscribe. Epi tou, mwen m ka di, toujou menm bagay la. Antouka, m espere ke nou konprann. M espere ke nou konprann nou. Ankouraje nou nan sa n ap fè a, paske chak moun, chak grenn nan nou, chak grenn nan nou gon talan, gon talan ki kache. E m jwenn yon kòmantè tou ki fè m plezi. E m di jenòm sa anpil mèsi tou. Mèsi pou ankourajman l. E byen ke l gen dwa pa abòne, l ap tann toujou. E m di nou anpil mèsi avèk moun ki gade, menm lè w pa like, menm moun ki gade, ki kòmante, ki pa abòne. M di nou mèsi deja. E n ap jwenn, m ap pote plis pou nou ki pral fè nou anvi abòne e anvi abòne plis toujou. Ok.